Èske kont TikTok ou an monetize? Mwen pral montre w kijan pou w wè sa. Yon kont TikTok ki monetize se yon kont ki pèmèt ou fè anpil lajan sou chak videyo ou pibliye. Pou nou wè sa, w ap klike sou 3 ti pwen ki anlè a. Ou prale nan Outils pour les créateurs. Lè w rive la, kounye a w prale nan version bêta du programme. Depi w wè li gen version bêta du programme nan, se ke ou pral ka fè lajan sou chak videyo ou lage. An mezanmi, sa pa rete konsa. W ap klike sou li, w ap wè gen 3 opsyon ou dwe ranpli. Premye a se genyen 10 000 abòne. Dezyèm nan, n ap gade la, dezyèm nan se genyen 100 000 views. Epi zanmi m, ou dwe genyen 18 an. Depi w fin gen 3 bagay sa yo zanmi m, se lage videyo, lage videyo, pataje videyo, epi w ap wè videyo ap ba w anpil, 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 anpil lajan.